Kouzen di m l ap tcheke yon kay pou mwen mesye. Kouzen poko ka tcheke kay sa toujou mesye. Bagay sa se yon pwoblèm. Nan vye peyi sa mesye, ou prèske ap dòmi nan lari. Ou pa ka jwenn yon ti kote pou w repoze vre mesye. M rete m ap tann kouzen, kouzen pa janm parèt. Ah! Kiyès sa? Kouzen mwen menm. Oh, kouzen! Monchè, antre non nèg. Kounye a m nan non la wi. Mezanmi! Ah! Sa k ap fèt la kouzen? Monchè kouzen, nèg la nèg, fon ti chita. Antre non. Ah, nèg la nou poze kouzen. Mwa bèl wi papa. Konnen kouzen, nèg ap fè efò gen pwoblèm kouzen. Hey! Monchè. Kote m depi la kouzen? Kote m kouzen? Ah, depi wè m di kote m depi. Enben bagay yo tonbe. Ah, kouzen pa fin nòmal men kanmenm mwen jwenn ti bagay kanmenm. Sa m t ap chache. Monchè kouzen yo gen m kote w. Ban m bagay non kouzen. Yon kay m jwenn. Bon. M fè dòmi an wi. Ah. Kouzen depi m ko bagay m pa ka bay pito. Mèsi Jezi. Mèsi. M fè dòmi an. M fè dòmi an. Kouzen ban m bagay. Yon moun jwenn k ap vwayaje, li gen yon kay, li pa resevwa twò andedan kay la, li andedan kay la. Depi w tande vwayaje m pral byen. Li bezwen w pou viv andedan kay la. Yon moun ki pou viv andedan kay la kouzen. Ou konnen m nan travay, m pa rantre travay. Mesye! M fè dòmi an kouzen yo mande m kay la. Men Bondye voye nou jwenn nou jwenn kay la. Kouzen pa mouye, Bondye konn tout sa ap fè kouzen. Enben kounye a la kouzen, ann ale. Ban m vin ban m bagay. E kote w m vin la, Ameriken ap peye w ankò. Ameriken? M ap rete nan kay la fin yo peye m ankò kouzen. Ah kouzen, monchè pou m di w bagay, moun yo se lè yo pou moun vin nan kay la pou kay la pa santi ak kakarat. Se sa m vle di. Kakarat? Ah, m ap fout fè tout rad sa yo dèt. Tè boule. Ah! Kat etaj wi kouzen. Kat etaj? Wi. Bon bagay. Bon. Jezi, m sove. Kounye a la m pral kanpe anlè pou m gade anba. Prensip, m te vin kote w la vle kay wè kay la men m pa konnen ki lè w ap deside fè sa. Bon kouzen, ki kote kay sa ye? Kapital. Kapital? Nan vil la kouzen. Bon sa ap di tande yo. Nan bèl kay konsa, otorizasyon konsa ameriken yo ye. Mezanmi m sove atò. Ki kote nan kapital la kouzen? Bon, kouzen, kouzen nan kapital la, nan mitan vil la menm. Nan mitan vil la? Ki non l kouzen pou m ale pou m al rete la? Èske ke fòk nou konn non vil la? Ay bon kouzen konnen m pa fin abitye nan zòn kote moun yo ye a, men se nan mitan vil la m rete. Konnen lè m pase nan zòn nan m pa sèlman akselere. Bat tèt ou kouzen, sou ki zòn menm menm menm? Sou ki zòn? Ki non zòn nan? Talè kouzen. M konn kote a kouzen. Ou konn non kote a? M konn non kote a. M konn non kote a. Se pa nan, e pa nan ti zòn dèyè dèyè yo. Non, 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 non. Nan mitan vil la menm kouzen, si m te di ti zòn dèyè, m t ap di w la atè a la kouzen. Pa lò ki bò kouzen. Nan mitan vil la ye wi. Enben kouzen di m non. Oh. Hey, m sove atò. Ou pa sonje non kote a? Men m ap panse, men m pa sonje non kote a. W ap panse sou sa, enben kouzen, se pa Petyon kòman yo di a, Petyon, e pa Kafou. E pa Kafou? Non, se pa Kwadèboukè. E pa Kwadèboukè? Enben ti zòn sa, genlè se nan repo. Ni se pa Laplèn. Gon kote yo rele 3 80 tou wi. Ah monchè kouzen. E pa la menm, e pa Dèlma. E pa Dèlma. Ou pa sonje ki zòn sa ye menm kouzen kote kay la ye a? Si m jwenn kay sa mesye m bon nèt mesye. Ah kouzen m jwenn kote a. Ki kote kouzen? Vilaj. Vilaj? M pito fè mami a pye. Baba!